Bonjou timoun yo, mwen swete nou anfòm, kòman nou ye jodi a? Ebyen, men dezyèm paj lan mwen ap li nan liv Yon poul. Sa se kòb Kojo prete a. Kojo ak manman li ap viv nan yon ti bouk ki chita nan rejyon Achanti, nan peyi Gana. Pa gen youn nan 20 fanmi k ap viv nan bouk la ki gen anpil kòb. Men yo gen bon lide. Se konsa, chak fanmi pwomèt pou li sere yon ti kòb pou pèmèt yon fanmi prete tout kòb yo tout ansanm rive sere a, pou li ka achte yon bagay enpòtan. Fanmi Achanpon la se premye fanmi ki prete kòb la. Fanmi sa a sèvi avèk li pou achte de pake fri pou li al vann ak benefis nan mache. Lè li remèt kòb la, se fanmi Dwoudou a ki prete kòb la pou achte yon machin a koud dezyèm men. Moun nan fanmi sa a, yo menm, yo deside yo pral fè chemiz ak rad ak twal yo tize yo, epi yo pral vann yo. Yon jou, se tou manman Kojo ki vin rive. Li sèvi ak kòb li prete a pou li achte yon bourèt pou li ka pote plis bwa dife nan mache. Li espere tou l ap kapab lwe bourèt la bay moun ki bezwen transpò. Lè li fin fè tout sa, li vin genyen yon ti monnen ki rete nan men li. Kojo mande li si li ka sèvi ak ti monnen sa a pou li achte yon bagay pou li menm. Rezon ki fè Kojo mande, se paske li gen yon bon lide tou. Ebyen oke timoun yo, se fen paj sa a. N ap kanpe la, m swete nou trè byen e m swete nou ap amize nou ase byen. Mèsi anpil.